Bebe. Cheri, kòman w ye? Kòman jounen an te ye pou ou? Mari anfòm wi, sa k pase? W al travay la? Men wi, vwayaj dafè a, jan m te gentan di w la cheri. So m gen yon reyinyon k vrèman enpòtan la. E vre? Ou konnen fò m travay di cheri. Ah wi wi, dès que m fini cheri, ou konnen nèg bizi. Bon, m p ap fè anpil tan nan reyinyon an non. Ah ok. Pa bezwen enkyete w non, mwen kay manman m. Ah ok cheri, écoute manman m, dès que m fini m ap pase pou w cheri, dès que m antre Ayiti. Ebyen ok baby. Men vwazen, men vwazen mezanmi. Men vwazen. Ki la mezanmi? An vwayaj dafè, m te di mesye, avyon m pran m vin la. M te vin la m avèk may. Se li k bwè, dat l ap bwè sa. Ou pale ou pa di an ou menm. Depi kilè ou di ou menm? Flex la flex. Yo, an palan de sa, M ap vini cheri, m ap vini. Ok? M ap tann ou bebe. Wi, wi, la, la, la. Bèl moun wi. Gen lò wi mesye. Sa pase. Mwen m santi la frèt. Kòman? Yo, ban m di w men, ban m di w, eh, manman krèy la. Koleksyon m fè wi baz. Eh yo baz, manman krèy la ap boule talè tande. Wi manman krèy la. Wi mesye la twò frèt. An pa ka di, m pa ka di, m pa ka di madan, madan Pa fè sa, pa fè sa, mezanmi. E se ban manman krèy la. Son bagay konsa mesye. Pa nan ti bagay ki bagay bagay sa. Krèy bòkyè nan fè m bezwen manman krèy la mesye. Mesye nou te la avan bagay la. M ap depase non. Manman krèy la mesye. Men dèyè do la. Madanm mwen mesye kalbisi k touye la mesye. Men dèyè do la frè m. Men manman krèy la. Oh, manman krèy la. Wi. Oh, manman.